Hello, my YouTube family. This is Altidor. Se Altidor. Ekoute, nou konnen nan paj sa, se kote ke nou pale de zafè de business, de stock, de asirans, tout bagay nou panse ke ki kapab benefisye moun, e moun òm dafè, moun ki bezwen fè plis kòb, moun ki bezwen kòmanse an afè osi. M panse ke chanèl YouTube sa ap ede w. Non mwen se Altidor. Ekoute, nan YouTube, si w gade w ap wè ti klòch la. Manyen ti klòch la pou mwen silvouplè, paske chak lè m lage yon videyo, w ap kapab wè li. E osi subscribe avèk chanèl sa. Nou panse chanèl sa ap ba w anpil enfòmasyon k ap itil ou pou fè de bagay ki mèveye nan lavi w. E gen yon topic ke mwen vle pale de li. Nan topic sa, se yon viewer ki t ap gade l ki vini avèk ide a pou m pale de li. Mentenan de, ou konn wè kòman ke pou topic la ki sa l ye, kòman ke pou pa ralanti sou efò ke w ap fè a pou mennen vi w kote l vle ale a, malgre tou. Ok, malgre tou. Sa di ke ou wè gen de moun, depi moun nan fin gradye high school, moun nan ap konti, ap pèse, ap pèse, ap pèse, l ap kouri ale. Enben gen yon pwen k rive, e ou wè moun nan vin retade. Moun nan vin relache avèk tout sa l fè. Majorite de fwa, sa nou wè pli souvan, se de moun ke ki gen yon bagay ki rive nan lavi l, oudimwens nan lavi fanmi li. Ann di konsa ke l gen dwa pèdi yon moun ki pwòch li. Sa di moun nan mouri. Dayè, lè lanmò rive lakay moun ki pwòch ou, se yon bagay ki vrèman domaje w, ki gen dwa domaje efò ke w ap fè nan lavi w. Paske li chanje fason kanmenm ou wè lavi a. Pa egzanp, gen moun ki mouri otou de ou menm, moun sa ou te gentan konnen ke yon bagay k ap rive, ann di se yon moun, moun nan se vòlè l ap vòlè, ann di yon moun, moun nan se kleren l ap bwè, ann di moun nan se dwòg l ap fè. Sa vle di ke jan de moun sa yo, ou konnen ke yon bagay ka rive yo a nenpòt lè. Lè sa rive yo, se pa ke kè w kontan, ou toujou, sa toujou fè w mal, men ou te gen yon ide. Men sa k konn vin kraze vitès moun nèt, se lè ke w gen yon moun bò kote w. Pa egzanp, moun nan manje byen, moun nan fè egzèsis, moun nan dòmi byen, moun nan fè tout sa l gen pou l fè, e ou wè se gen yon moun vrèman ki t ap eseye pouse lavi an, ki t ap prale fas, t ap eseye fè tout sa l gen pou l fè. Epi ou wè, moun nan al dòmi jodi, demen si Dye vle l pa leve. Sa kraze w. Sa voye w a reflechi. Mentnan lè w al reflechi, ou di konsa k pase, mwen menm m ka pouse tou. Lavi a, m pa mèt lavi an, èske m pa ta sipoze slow down? Èske m pa ta sipoze pran rekil mwen pou ke m enjoy lavi an, pou ke m pran ti plezi m tou? Mwen menm mwen pral di w kòman ke mwen deal avèk jan de bagay sa yo. Dayè, mwen menm antanke kretyen, mwen pa kwè gen moun ki mouri anvan lè yo. Sa vle di chak moun ki ale se te tan pa w la ki rive. Mentnan gen de bagay ki ineksplikab pou mwen menm. Se poutèt sa mwen kite yo avèk Kreyatè mwen an. Mwen kite yo avèk Bondye paske mwen menm mwen pa ka eksplike yo. Poukisa yon moun ale san malad? Poukisa yon timoun mouri ki fèk fèt? Tout jan de bagay sa yo. Olye w kite sa retade w, mwen menm men kisa l sèvi pou mwen lè m gen yon moun ki mouri otou de mwen menm, ki ede m kontinye a pouse avèk plis vitès. Se paske m konnen ke m gen yon tan ki limite. Piske tan m limite, tout sa m vle akonpli yo, m ap kouri avèk yon vitès ki 200, 300, 500 pa lè pou ke m kapab akonpli sa m vle fè yo anvan ke lamò li menm li pran m. Sa vle di ke si w pa vle retade sou sa w ap fè, wè lanmò kòm yon ènemi w, enben w ap fè preparasyon, w ap antrene pou ke ènemi sa a li menm, li pa pran w. Mwen menm se kòm sa ke m itilize lanmò, ok, m konnen ke tan m limite, tout sa m gen nan tèt mwen pou m fè, m oblije fè l, m pa ka pèdi tan. So, jan m panse a li menm, li ede m pa retade. Li ede m pa di ke sa m ap fè yo pa enpòtan. Dayè, li vin fè m konnen ke yo pli enpòtan ke jamè paske mwen tan mwen an li limite. M ap di w konsa ke desten w, kote w vle ale a, kote yon moun rive, se pa kote sa ou menm w ap rive tou. Sa k rive yon moun, sa vle pa di ke li pral rive w tou. Pa konsekan, depi Bondye ba w toujou ti souf sa, se pou kontinye pouse. Se lekòl ou prale, al lekòl, fè l. Si se yon biznis ou bezwen kreye, fè biznis la. Si w deja nan biznis la, ou bezwen grandi biznis la, kontinye fè menm sa w ap fè a pou ke w kapab grandi biznis sa. Ou gen yon obligasyon pou pa kite lanmò fè w retade. Pou pa kite anyen fè w retade avèk vitès ke w ap pran vi a. Paske, ekoute, nou tout klè, nou konnen ke nou gen yon tan limite. Fè sa w gen pou fè a. Ale avèk vitès. Si se lekòl ou prale, ou bezwen pran yon doktora, kontinye pouse. Si se yon biznis, kontinye pouse. Kèlkeswa sa w ap fè, ou te gen ide fè yon bagay tou, fè l, paske tan ou pa mèt li. Olye ou kite lanmò retade w, pou di konsa ke ban m take it slow, ban m fall back sou sa m ap fè a, enben pouse pi pi devan. Again, non mwen se Mesye Altidor, se konsèy sa m te pote pou ou, pou pa kite lanmò anpeche w kontinye avèk vitès ou t ap vini an. Subscribe avèk chanèl sa, m panse ke se yon chanèl k ap itil ou. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Ciao!